Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Empréstimo, financiamento, refinanciamento. 3 tèm sa yo, si w konn tande yo deja, jodi an m pral ede w konprann trè byen kisa yo vle di. Si w poko tande yo, se premye fwa w tande yo, jodi an m pral eksplike w kisa yo chak ye e fè w byen konprann diferans lan. E apre kèlke pòs ke mwen fè sou kèk sèvis ke nou kòmanse ap ofri nan biznis lan, pa rapò avèk kesyon yo e kòmantè yo, mwen remake ke anpil moun ann di pa konprann oubyen manke konprann sistèm finansye peyi Brezil la. Mwen konnen anpil moun ki nan peyi an, se kò yo ki la. Mwen konnen anpil moun ki isi an, se tankou se an tranzit yo ye. Se veye y ap veye ki posiblite ki genyen, ki lè pou ke y ale nan yon lòt peyi. Men ou menm ki gen pwojè rete nan peyi an, ou menm ki vle viv nan peyi an jiskaprezan, si ou pa chache konprann sistèm nan plis de jou an jou, pou entegre w plis ladan l de jou an jou, sistèm peyi an an jeneral, mwen ba w garanti, avanse nan peyi an, fè pwogrè nan peyi an, l ap vrèman difisil. Sistèm edikasyon peyi an, sistèm politik peyi an, sistèm ekonomik peyi an, sistèm finansye peyi an, ou dwe chache konprann yo. Sa ap ede anpil fwa w ap kapab pran pi bon desizyon an. Yon empréstimo se kisa? Jodi an, ann sipoze w bezwen 5000 reais. Ou pa genyen kòb. Bank yo gen plizyè tip empréstimo ke yo mete disponib pou ou, ke w ka sèlman ale nan bank lan, yo prete w 5000 reais la, ou gen yon nonb de tan pou ke ou peye l, yo sèlman analize pwofil kredi w nan peyi an, san ke bank lan pa gen okenn garanti materyèl de kòb sa ke li prete w la. Èske w ap peye, èske w p ap peye, nan moman sa, bank lan pa konnen. Bank lan fè yon pwojeksyon pa rapò avèk pwofil ou, li wè ke ou ka peye, men si ou pa peye tou, se si ke l pa gen anyen ke l kapab sezi, paske l pa t fè w prè sa sou baz okenn garanti. Yon financiamento li menm li diferan de empréstimo an. Lè ou fè yon financiamento, si pa egzanp jodi an ou bezwen achte yon machin ki vann 50 000 reais. Ou posede sèlman 10 000 reais. Ou bay 10 000 reais ou an, yon bank li menm ki konnen ke machin nan vo 50 000 reais reyèlman, li peye 40 000 reais lan pou ou, e ou menm ou gen pou peye l 40 000 reais sa an retou sou yon entèval de tan ki kapab ale jiska anviwon 5 an, depandaman de ka, e ou peye l yon enterè pou nonb de tan ke kòb sa fè nan men w lan jiskaske ou fin peye l. Nan ka sa, machin sa ke w achte an, sou dokiman machin nan, li genyen enfòmasyon ke se bank sa ki finanse l. E machin nan, li rete kòm yon, malgre li nan men w, w ap woule l chak jou, men li se garanti kòb sa ke bank lan bay pou peye machin nan pou ou an. Yon empréstimo, li toujou gen yon to enterè ki pi wo ke yon financiamento, paske si ou pa peye, pwosesis pou bank sa ta jwenn kòb li an an retou an, li vrèman konplike e li vrèman long. Pandan ke nan ka machin nan ki finanse a li menm, si ou pa peye, apre yon nonb de tan, bank lan gen posiblite pou ke li sezi machin sa. Menm bagay lan valab tou pou yon kay. Ann sipoze w ap achte yon kay ki vann 200 000 reais, ou gen sèlman 30, 40 000 reais, ou kapab achte kay lan e yon bank li menm li finanse l pou ou, ki toujou a yon to enterè ki mwens ke si w te fè yon empréstimo, si w te prete yon kòb. Refinanciamento a menm se kisa li ye? Se si jodi an ou deja posede machin sa ki vann 50 000 reais lan, swa ou te achte l a kredi, ou fin peye l, oubyen ou te achte machin sa kach, epi jodi an ou nan nesesite ou bezwen kòb, swa pou regle yon bagay pèsonèl, swa ke pou envesti nan yon biznis, ou gen posiblite ou kapab fè yon bank finanse pou ou machin sa. Ann di ou refinanse machin sa. Machin nan deja pou ou, bank lan evalye machin nan oubyen kay lan, li wè kantite kòb ke li vo an, li chwazi prete ou yon pati ladan l. Pa egzanp, machin ou an vo 50 000 reais, gen bank k ap prete w jiska 40 000 reais sou machin nan ki nan men w lan. Epi ou gen yon nonb de tan pou peye kòb sa. Jeneralman, to enterè refinanciamiento an, se prèske menm avèk to enterè financiamiento an. Paske se toujou menm ka, bank lan li genyen kòm garanti kay lan oubyen machin sa ke ou fè refinanciamiento an. Si pou yon rezon oubyen pou yon lòt ou pa peye, gen posiblite pou ke bank la oubyen enstitisyon finansyè an pou ke li sezi byen sa, pou ke li sezi machin sa oubyen kay sa ke ou te prete kòb sou li a. Se sa k fè ke li gen posiblite pou li ofri w yon to enterè ki mwens paske li gen yon pwojeksyon ke li pi fasil pou peye ke si l te sèlman lage kòb la nan men w konsa konsa. E pa bliye, nan NTC kounye a nou genyen sèvis sa yo disponib. Financiamiento, refinanciamiento. Nou ap travay sou kèk opsyon empréstimo ki ap vini nan yon tan ki pa twò long. Epi m ap konseye nou mezanmi, menm telefòn sa ki nan men w ap gade videyo sa, menm laptop la ki nan men w ap gade videyo sa, li kapab ede w pou konprann sistèm peyi an byen. Gen anpil ou kapab fè anpil rechèch ansanm avèk li, li anpil. E m ap redi l ankò. Pou ke ou pwogrese nan peyi an, pou ke ou grandi nan peyi an, ou dwe entegre w, ou dwe chache konprann plis de jou an jou sistèm lan. Si gen kesyon, m ap tann yo nan kòmantè e m ap fè efò pou ke mwen reponn kèk ladan yo, paske anpil fwa kòmantè yo anpil pa rapò avèk tan mwen pa ka rive reponn tout. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.